Bonjou, bonjou, bonjou tout mes lovies, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm e n ap kontinye viv an sante. Jodi an mwen pote pou nou yon pen. Mwen pral montre nou kòman pou nou fè yon pen dous. Nou kapab manje li pou breakfast, lunch, even dinner. Ou ka manje l pou breakfast, petit déjeuner, déjeuner e soupe. Sa pral depan kòman ou soupe. So, nan bòl sa a la, m deja gen 2 tas farin ke mwen pase nan paswa 2 fwa. Nan bòl sa a, mwen genyen yon ze. Nan ti bòl sa a, m genyen 3 cuillères de beurre. Nan tas lan, mwen genyen yon tas buttermilk. Yon tas buttermilk. M pral montre nou kòman buttermilk lan ye. M pa panse li se yon lèt ki regilye. Ou wè jan l epè? Jan l epè an, sa vle di gen lè li genyen bè a ki deja ladan l. So, mwen gen yon tas de lèt avèk bè an. Epi la, mwen genyen demi cuillère de poudre d'élévation. Si w pa gen poudre d'élévation, ou ka itilize bicarbonate. Ou gen yon ti kiyè konsa, wè li di half of a teaspoon. Half of a teaspoon. So, ou mezire l. Epi la, mwen genyen yon kiyè, demi kiyè de sèl. Demi kiyè de sèl, demi kiyè de poudre d'élévation, yon tas lèt ki genyen bè ladan li, 3 kiyè bè magarin oubyen lòt bè ke w bere pen, yon ze, 2 tas farin ki deja pase, epi nan bokal sa mwen gen yon sik krèm, m pral itilize 3 kiyè de sik krèm nan pen sa ke nou pral fè jodi an. La, m ap ajoute kiyè de poud d'élévation nan farin nan. M ap ajoute sèl la. Why is not falling? M ap ajoute sèl la nan farin nan. Epi m ap ajoute 3 kiyè bè lan nan farin nan. Men avan sa, m ap brase farin nan pou poud elevasyon avèk sèl lan kapab rantre ladan. Lè poud elevasyon a sèl lan fin rantre, m ap ajoute grenn ze an avèk 3 kiyè de bè la. Apre sa, lè m fin melanje sa yo, m ap ajoute 3 kiyè sik. Lè yo fin rantre ankò, m ap ajoute buttermilk lan, lèt avèk bè a an dènye, epi pou m kapab woule pat la. Ok, wè. Engredyan sèch yo avan ou ajoute sa ki mouye yo. Ok. Pa janm bliye nan tout règ kwizin, avan ou kòmanse se lave men w, lave men w, lave men w, e kenbe anviwònman kote w ap prepare manje, resèt la pwòp. La, m deja ajoute tout engredyan sèch yo. Mwen ajoute grenn ze an avèk 3 kiyè bè lan. Mwen jis ap brase yo nan farin nan pou m fè si ke yo byen rantre. Lè m fin fè si ke yo byen rantre, wè, li vin parèt yon jan grennen. Lè w fin ajoute bagay sa yo ladan l. Apre sa, m pral ajoute 3 kiyè de sik la. Men si w vle pen an pi dous, ou ka mete 2 kiyè plis. Pan, mwen menm m pa vle l twò dous, m ap mete 3, men si w vle l dous, ou ka mete 4, ou ka mete 5. Sa pa depan ki mezi w renmen bagay sikre. So, mwen menm, met 3 kiyè de sik. But ou ka mete 5 si ou vle. So, m ap kontinye brase farin nan pou m fè bè la rantre ladan avan ke m ajoute sik avèk buttermilk la. E la, mwen fin ajoute lèt lan. nan farin nan avèk tout lòt engredyan yo. Kounye a m ap brase l pou m kapab fè tout bagay yo jwenn ansanm. Men konsa, kite yon ti kal farin de rezèv pou si pat lan twò mou, pandan w ap woule l lan, pou w ka fè l fèm en ti pe. Pa twò fèm non, jis fèm pou w ka woule l. Si? Epi, resèt lan di w, piga ou brase, wè jan w woule pen an sou tab lan, pa woule l twòp, paske si w woule l twòp, m pa konn kisa sa ap fè, men yo di w piga w woule l twòp. Kounye a la, m pral grase. M gen ti pen sa a, m pral spray li avèk lwil ke m gen an. Pou m ka mete l nan fou. Mwen deja chofe fou an a 400 degre. Lè w chofe fou an a 400 degre, w ap kite l kuit pou 25 a 30 minit. Men si w remake mezi chalè fou an li gentan kuit avan sa, tcheke l e teste l, retire l. Men, si w poko remake ke l byen kuit, kite l pou l kuit de 25 a 30 minit. E la, kòm ou kapab wè, mwen chanje plato, plato ke m te mete l grese avan, m wè li genlè p ap bon pou li. So, m chanje plato. Men konsa tou, ou kapab ajoute fwi sèch yo ladan l, tankou rezen, peach, zoranj, anana, nenpòt lòt fwi ki seche ou ka ajoute ladan l. Mwen menm, m pa renmen sa yo, m pa ajoute l. E si w ap ajoute yo ladan l, fò w mete yo pandan ke ou poko mete lèt lan. W ap ajoute fwi sèch sa yo nan engredyan sèch lan avan ke ou mete lèt lan, ou brase yo ansanm, fè si ke yo pa kole ansanm. Paske si w mete yo apre ou fin mete lèt lan, y ap kache yon sèl bò, lè pen an fin kuit, w ap wè tout rezen yo yon sèl bò, tout anana yon sèl bò, li p ap soti byen. So pou mete yo nan engredyan sèk yo, brase yo ansanm avan ke ou ajoute lèt lan. Kounye a la, li prè pou m anfoune. So fou m deja ap chofe a 400 degre. Epi, m pral mete l kounye a la, li midi 41. So, 10 a 20 a 30 minit, bay inè yo, li sipoze gentan bon. So, antouka, m pral mete l anfoune. Men avan m mete l anfoune, m pral pran yon kouto pou m trase yon X sou li. Sou lè sa, pou l kapab byen resòti. Jis yon ti chema. Ooh. M konnen l yon ti jan blurry, nou pa ka wè pen an, men li kouche la byen chèlbè, l ap kuit. Ah, li kòmanse byen, li kòmanse trè byen, m pa ka tann. E vwala, pen an ki fin kuit. M pral kite l frèt, epi m gen bè la, m pral bere bè. Manje a pen. So, thank you guys for watching. Mèsi paske nou te pran tan ap gade videyo an. Epi, kontinye swiv konsèy yo, rete lakay nou, lave men nou, mete kach-nen si n ap sòti pou nou pa malad, paske m ta renmen wè nou tout grandi, malgre jan ane sa ap trete nou. So, mèsi ankò e a byento. Epi, aprann kòman pou nou fè pen, pataje pen a mari w, a mennaj, a zanmi w, nenpòt moun nan, pataje l avè l. Dakò, a byento, bye bye.